Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se pa jou a, Deblozay Lakay ki antre lakay ou pou l pote ba ou yon nouvèl emisyon. Nou konn sa l ye deja. Se chak jou deblozay ap pase anndan peyi sa. Ou menm ki pat ko abòne, pwofite fè l. Pataje videyo a. Epi, nou konn sa l ye deja. Nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl. Kote map pale la, m pap pale pou anyen, ale m wè ti Djo Zeni, m wè ti tonton Bicha ap manke l dega, ou konprann, ap pale bagay kaka sou li, mwen renmen Djo Zeni, m se yon grenn nan mouda, m pa janm al nan palè. M fin fè, m fin fè kanpay Jovenel Moïse, okontrè nou dwe m yon voum lajan. M pa okipe nou, m te fè l pou peyi an. E menm lakay mwen m te vini, Esther avèk Luberice, nou te vin lakay mwen avèk 30 polisye, nou pa t menm gen kòb pou nou te ba yo manje. Se mwen ki te ba yo, nou pa mande nou touche. Mwen, m ap manke nou dega jodi a. M ap manke nou dega jodi a. Nou pa menm gen kòb pou nou te bay polisye sa yo manje. Èske nou konprann? Pou nou te bay polisye yo manje. E jodi a, Edo Zeni kanpe, m di w sa nou fè Ti Djo a, nou pa ka fè m. Paske men m t al nan palè yon fwa. M al nan palè yon fwa, e m al nan palè, e m al nan palè lè t ap prete sèman. M pa janm tounen, e m te sòti yon tweet pou m di, m pa kwè ke gouvènman sa ke m mete ap rive lwen non, paske mwen Edo Zeni, pandan m vini, m pa t jwenn kote pou m te chita, ansyen senatè de la Repiblik, e kan yon moun wè m nan foul la, li vin rele m ta madanm mwen, li vin di m, mesye, Sénateur, il y a une place pour vous. M di, je suis accompagné. Li di m, il y a pas de place pour votre femme. M di, fyèl nan gyèt manman w. Eskize m wi. M di, marenn manman w, fyèl manman w, m p ap fè yon pa. M pa konn depa vin chèche m epi w ap di il y a pas de place pour madanm mwen. M di, fyèl manman w, madanm. Li di m, oh! Senatè, m di, m ap repete ankò, ou vle m di l pi fò? Pou prezidan an tande kote l ye a, epi m tou sòti, nou menm ak madanm mwen, nou tou sòti. Lè n rive devan, nou jwenn Laurent Lamothe ki t ap antre, nou tou fè foto, men menm Ti Djo Zeni, li menm. Ti Djo Zeni est un, se yon nèg ki renmen peyi l. Se yon nèg ki renmen moun tou. Èske w konprann? L al kite l berne pa Tonton Bicha. Tonton Bicha ne vit que de sa l ap viv la. Èske w konprann? C'est son droit le plus entier, je n'ai aucun problème. Men jan misye ap ironize Ti Djo a, ça me révolte. E se sa k fè lò Izolan te vin Jakmèl, lorsque j'étais maire de ma ville, epi Izolan te vini san m pa t envite l nan Festiparis, epi l kanpe dèyè l bezwen jwe, m di pa gen moun k ap jwe la. Je suis le chef de ma commune. Je ne, m pa t envite nou, nou p ap jwe. Epi, kòm bon kè, bon moun, bagay sa yo, je leur ai donné de l'argent pour partir, m di, nou pa t envite nou. M pa gen plas pou nou paske ou te gentan barikad, e ou te gentan ap kraze peyi a. Chak kote nou jwe, nou fout dife tout kote. Nou voye chèz anlè, nou kraze tout bagay nan zòn nan. Mwen kòm yon majistra ki te respekte moun nan kominote, m di w p ap jwe. Ou p ap jwe pou 1, paske ou pa t envite, e pa mwen ki te envite w, ou pa ka parèt nan yon bagay ka moun ou vin jwe paske ou se yon sipèsta, menm si w te sipèsta ki mele m pi sipèsta pase w nan komin mwen. Ok, mwen di w non ou p ap jwe. Jantiman, byen avèk tout jantiyès. Avèk tout jantiyès. M di w non. M peye, m di mesye si n bezwen kòb, m ap jere nou pou n ale. Misye tout kote l pase, Izolan di, Edo te imilye l, Edo Zenny te imilye l. Izolan si m ta majistra ankò ou vin Jakmèl kounye an, pandan w Izolan, m pa envite w, w p ap jwe. Se mwen k envite w, ok. Ou vin Jakmèl ankò, jodi a, m majistra Jakmèl, ou p ap jwe. Fini! Se prensip. Kilè gon pwogramasyon? Bon, si w pa aksepte prensip. Nou kote n ye jodi an. Èske Michael Jackson ka debake yon kote ki pa gen, yo pa envite l vini? Non, se yon sipèsta l ye, bagay, petèt ke yo kapab kontan wè l, bagay. Apa m wè yon dènyèman, yo fè yon frekan Tony Mix. M pa dakò l, m pa pral o, men menm si mwen a Izolan te konnen sa k pase a. Men kòm Izolan chak kote l pase l di Edo Zenny, Edo Zenny, Edo Zenny, Edo Zenny, te fè si, te fè sa, m ap di Izolan ou rive, m rive. Ou rive kote w te vle rive a, m rive tou, rèv mwen, m reyalize l. Èske w konprann? M pa dakò ke de nèg ap antre pou fè Ti Djo Zeni pase tankou m ta di w se le commun des mortels. Non, Ti Djo gen fanmi, Ti Djo gen ras, Ti Djo gen moun, Ti Djo gen kote l ka vini, l ka fè 50 an ap manje ak tout pitit li, madanm li, si, kòm li se yon nèg ekstrèmman entelijan, li fè yon mizik san l pa konn chante epi l vin konn chante ladan, fò w respekte l. Ti Djo parèt nan yon mizik avèk vwa wouye li epi jodi a li mete kreyòl la kote l ye an. W ap vin mete nèg a diminye nèg a bay de Jovenel Moïse. Lè Jovenel Moïse te t ap fè te kandida sa Jovenel Moïse te ye tou. Se sa nèg yo toujou di m bay, menm si yon nèg m ap mwen bay Jovenel m toujou ap fè konba pou Jovenel paske se te mon président et quand je dis c'était mon président se pa paske m te renmen l non. C'était le président de la République d'Haïti. Et je suis haïtien, c'était mon président. M pa dakò jan yo tiye l la, m pap janm dakò ke se papa m ki te tiye l, m tap leve papa mwen atè a pou m di l m pa dakò. M pa dakò jan yo tiye prezidan an. Mais qui était Jovenel Moïse avant d'être président de la République? Kanmenm. M pa ka fè nèg la sa, men m fon ti pale sou li pou m montre nou kot peyi a ye, kote inyorans lan ye, e kote trayizon yo ye, e kote tout kote gen trayizon. Lè w gade Ti Djo k ap pale, nèg tankou m t ap voye l, m t ap kaka m t ap di, e ki misye la ankò a, Bicha, mwen Ti Djo al kanpe bò kote l pou ale, m di sa tou, m di Ti Djo m p ap pale avè w non frè. Ou kanpe opozisyon, kenbe pozisyon w. Konprann? Ou pa kapab fin bay, w al bat do w ap vin di zanmi, zanmi de hell. Lè w zanmi yon nèg, ou pa rive la. Menm zanmi m gen de nèg la, m pa pale avè yo ankò. E tout nèg konnen m pa pale avè yo ankò. Paske gen de moun ki te la, e mwen k fò, e mwen k fò avè w, ou pa t anyen, ou pa yon merd nan vil la. Ou pa t yon merd. E si w pa t rankontre a Edo Zeni, ou t ap kontinye voye wòch pou Lavalas toujou. Ou t ap kontinye boule kawotchou pou Lavalas toujou. E Dozeni fò fè wout. Ay ranse. Ay ranse. Si Dozeni pa t egziste, ou pa t ap egziste. Ou pa t ap egziste. E sa fè mwen, e sa fè mwen, m pran kamyon m pou m te defann tèt mwen. J'avais mes 17 ans. Je laissais l'école pour conduire mon camion. Gon nèg yo di m ki te. Et je suis aujourd'hui un camionneur, un camionneur dans la République. Je suis un camionneur. Je suis l'un des plus grands camionneurs dans ce pays. Ok? M se youn nan pi gwo kamyonè nan peyi a. M kwè pou sa yon kamyon ke papa m te prete m. M ba l sab, li vin fè m kado youn. On bascule. Jodi a, je suis un camionneur. Kamyonè, lè yo di w kamyonè, m se yon nèg fè. Ou konn lè yo di nèg bannann, m se yon nèg fè. Lè w parèt nan lakou lakay w ap jwenn nenpòt 15 diferansyèl. W ap jwenn konbyen sesi, w ap jwenn konbyen kamyon kanpe, konbyen sesi kanpe, konbyen ap travay, konbyen sesi. Je suis un camionneur. Ok? J'ai réussi ma vie. M pa vle nèg ranse avè m. E sa fè m pa t janm al nan palè. Tande sa w pral di a wi. Jovenel te rele m wi pou l di m Edo. Jovenel rele m wi, Jovenel rele m wi, li di m Edo m kite yon biwo pou ou. M di m pa yon biwokrat. M di Edo Zenny c'est un homme de béton. Edo Zenny se yon nèg k ap, se yon rid travayè, se yon nèg ki pou l nan lari. M di si tu as besoin de mes conseils, toujours au téléphone, m pa bezwen leta peye m. Bay m pran 150 000 goud nan men yon chèk pou y ap di se konseye prezidan m ap woule nan ofisyèl. Je suis officiel chez moi, là dans ma ville natale, là où je suis né, je suis un officiel, ofisyèl mwen ye. Je suis ce que je suis. Tankou jan m te renmen ti fim sa, mon nom c'est Edo Zenny. Je l'ai construit. Ah ouais, m se yon ofisyèl san plak ofisyèl. Je suis un officiel. On me respecte dans ma ville. Pou m pa di nan peyi an. On me respecte dans ma ville. E tout nèg ki eseye di m vòlè, dilè dwòg oubyen pa konn li, tout pase akote. Tout pase akote, m kite tout dèyè. E jodi a, m se yon potansyèl, si m vle, kandida a la prezidans. J'ai bien dit wi, pou n pa di m di m kandida. Si m vle. Men kòm j'ai d'autres chats à fouetter, kòm gen de bagay ki pi enpòtan pou m al regle pour mes enfants, parce que je viens d'avoir mes 53 ans, je suis au passé. Je suis plus près de la mort que de la vie. Donc je dois rester à côté de ma famille, de mes enfants, pour leur donner la route. Pou m di yo, vwala kote m te fè erè mwen menm pou n pa fè. Sitou de pitit gason m yo. De medam yo, de bèl fanm yo, e pitit Edo Zenny yo, w ap jwenn yon gran nèg pa di, oh, j'ai fait, comment vas-tu, ton papa, j'ai connu ton papa, mais oui.